Sòs pwa lakay mwen san kokoye pa bon, pe enpòt sa ou te ka met ladan l lan. Ki lòt kote Ayiti ankò nou konnen k konsa? Premye dimanch nan ane a, kòm mwen fou pou sòs pwa blan e se pa yon bagay m fè fasil, m di ban m pwofite fè l pou kòmanse ane a. Semèn pase a m te fè salad, bannann, eksetera, so m di m ap fè yon diri sòs pwa trè senp pou m manje san pil konplikasyon. M konnen nou pral di m dimanch poko rive epi manje a gentan pare. Petèt ke lè m gen fanmi sa ap chanje, men pou kounye a m pa atache a jou m ap fè manje anpil fwa. Sa ka rive yon lendi m leve la m fè yon gran manje, epi yon jou dimanch m kwit spageti. M konnen gen anpil nan nou k ap fè pwojè fè gran manje demen. Pa neglije pataje pwojè nou yo nan kòmantè la, petèt ke yon moun ki pa t konn kisa l pral fè ap tou jwenn yon solisyon. E si w pa gen okenn espwa pou manje demen, kite kote w ye a nan yon kòmantè, petèt ke yon moun ki nan zòn nan k ap fè anpil manje ap envite w vin manje ak li. Ane a fèk kòmanse, an nou pwofite pataje, paske nou konnen toutan nou bay plis, se plis n ap jwenn.